vin ban nou mesaj la. Antanke pòtpawòl pou sa k pral fèt la, m ap fè yon brèf entwodiksyon kote nou genyen prezidan e nou genyen youn nan konseye nou ki la avèk nou. Li pa t bon? Kote nou genyen youn nan konseye nou ki pral fè prezantasyon sou mobilizasyon kominote ayisyen an pa bò isit Bahamas. E jan nou te lanse sa lotrejou, kominote a mobilize pou yo pote patisipasyon pa yo nan sa k ap fèt ann Ayiti a. E lè nou di ann Ayiti, n ap pale de Wanament. E nou prè pou nou sipòte travay kanal la. E plis de sa tou, nou prè pou nou sipòte travay e sou bi pwodui nasyonal. Yon fwa ankò, non pa m se Louis Georges. For those that are tuned in and watching this, we say good evening or good night, depending on when you are receiving or viewing this video. My name is Louis Georges, Bahamian of Haitian descent. I'm joined this evening by two great men who are also a part of the Haitian community here in the Bahamas. Of course, you would know that there is great work going on in Haiti in an area called Ouanaminthe. Ouanaminthe is one of the bordering areas or cities of Haiti, bordering the Dominican Republic. As you may have seen on social media, on some news articles, there is a river, the Massacre River, that separates the Dominican Republic and Haiti. Well, the Haitians of that area, the farmers, persons in the agricultural industry, have decided that they would like to tap into the water source coming from that river so that they can grow their crops. The Haitians can try to feed themselves, try to export, grow the economy, and move towards food sustainability. And so tonight, I just wanted to do a brief introduction as one of the spokespersons for a committee that was newly formed over the weekend, who are going to mobilize the Haitian community here in the Bahamas so that we can bring our participation to the efforts and the work that is going on down in Haiti. So, yon fwa ankò, e se yon plezi pou m la avèk nou pou m fè brèf entwodiksyon sa a. E ankò se Louis Georges, m ap remèt mikwo a a mesye Claude Joseph, yon moun ke nou te chwazi kòm prezidan e moun k ap gide e moun ki an tèt e mobilizasyon sa a pou kominote ayisyen an pa bò isit, Bahamas. Claude. Bonswa, Haitian Media and Diaspora. Bonswa tout moun. Bonswa tout pèp ayisyen k ap viv nan kominote Bahamas la. Non pa m se Claude Joseph, ke nou konnen kòm CJ. Se yon plezi pou m ansanm avè nou aswè a, pou m prezante nou yon mouvman ke nou mete tèt nou ansanm kòm Ayisyen k ap viv nan Nassau, Bahamas, pou n al sipòte kanal k ap fèt Wanament. Wanament se yon rivyè dlo ki la, ki separe ant Sendomeng e Ayiti. Donk, Sendomeng deja pran 11 priz dlo, Ayiti ap pran yon sèl, Sendomeng pa dakò. Men pèp la mete tèt yo ansanm, yo pran yon priz. Donk, nou menm k ap viv nan kominote Bahamas la, nou mete tèt nou ansanm, nou mande tout moun nèt an jeneral pou yo rejwenn nou, pou n al pote lamen fòt bay pèp ayisyen k ap viv ann Ayiti, espesyalman Wanament. Se pòtpawòl nou, Louby Georges, ki ansanm avè m agoch, ke m gen reprezantan pastè, youn nan yo, ki se vis prezidan Ligue des Pasteurs, ki ansanm avè m, se mesye Larousse. Ou kapab fè entwodiksyon, pastè Larousse. Bonswa, e Haitian Media, e nou salye pèp ayisyen k ap viv nan kominote a. E aswè a se yon plezi pou ke nou kapab vin fè ti pale ansanm avèk nou konsènan kanal la, ke nou di kanal la p ap kanpe. E nan Jenèz chapitre 11, Jenèz chapitre 11, Bib la di konsa, pèp la te genyen yon sèl lang, yon sèl mo. Epi yo antreprann yon travay, les tours de Babel. E Bondye menm, li gade pèp la, travay ke y ap fè anba, li di, a, jan.